Sa fèt, sa fèt, Doctor Don nan kay la, nou vin ak yon nouvo sèvis. Ou ka kreye kat virtuel online pou ka achte online. Pa egzanp, avèk kat la, ou ka achte, ou ka fè piblisite Facebook, ou ka achte kat online, ou ka achte kat bay moun Digicel Haiti, bay moun Ayiti, bay moun Sendomeng, moun Etazini, ou ka voye kat pou nenpòt 100 peyi nan mond lan, ou ka achte sou Amazon, achte sou eBay, tout kote ki aksepte kat, ou ka achte avè l. So, se kat virtuel sa nou vin avè l pou ou. Sa se yon kat virtuel nou fè pou yon moun Ayiti ki rele Whitney Dorvil. So, nou fè l pou li, nou kòmanse met kòb sou li pou li. Ou ka rechaje kat la avèk MonCash, avèk Bank Ayiti, depo sou Bank Ayiti. Lè w ekri nou, n ap di w ki bank. Epi tou, ou ka rechaje kat la avèk Bitcoin, avèk, ya, avèk, ok, se MonCash, Bitcoin, depo sou Bank Ayiti. Ok, se 3 fason sa yo. Ou ka rechaje l a Zelle tou avèk Cash App. Ok, la, sa, nou fè videyo sa pou nou moutre w ke avèk kat sa nou kreye pou moun Ayiti an, moun sa rive achte kat bay moun Ayiti. E li arive achte kat Digicel avèk kòb li gen sou kont li an, sou kat la. Ok, li te ka achte kat pou moun Sendomeng tou, li ka achte kat pou moun Etazini, moun Chili, nenpòt sa li ye a. Ok? La, se kote nou kreye kont lan pou li. So, nou ba l sit ke l ka achte kat pou moun Ayiti. So, e pa moun Ayiti sèlman, moun tout peyi, ok? Sa se yon demonstrasyon nou fè avèk moun Ayiti, ok? So, sa e kont li an. Sa e kote l mete nimewo telefòn moun Ayiti a, ke l ap voye kat la pou li a. Sa e kote, so, sistèm nan tou idantifye ki operatè l ye. Nou konnen gen Natcom, gen Digicel, li tou idantifye ki operatè l ye. Epi tou, sa se diferan kòb ou ka met pou moun, 74 dola, 4 dola, 7 dola, sa va depann de ou menm. Nou te pran 4 dola pou nou, paske yon demonstrasyon n ap fè, nou just pran 4 dola 99 la, 5 dola. Ok, so, sa se rezime a. Kòm se nou ki te envite l sou sistèm nan, sistèm nan fè yon rabè pou li. So, chak lè l ap achte, sistèm nan ap toujou fè rabè pou li paske se nou ki te envite l. So, si w bezwen rabè sa, ou sipoze ekri nou nan +1 443 645 09 70, sa se nimewo WhatsApp nou, pou w ka jwenn rabè sa chak lè w ap achte. Ok, so sa se kote l mete kat li an. Trè enpòtan, lè l fin kreye kont li an, fòk gon kote pou l met kat la. Ok, sa se kote l met kat la, nou pral pale de sa nan fen videyo a. Ok, sa se kote li voye kat la. So, sistèm nan rekonèt ke kat nou kreye pou li a, ke l bon, epi l just voye kat la paske li te gen kòb sou kont li. Ok, so sa e resi a. Se nimewo tranzaksyon, sa se dat li fèt la, sa se bay moun li voye kat la, se 44 06 015, se Digicel, operatè a se Digicel. Ok, men konbyen kòb li koute l, bagay sa yo, men rabè yo, tout bagay. Ok, so moun nan pa bliye, nan fen, nan kòmansman videyo a, nou te wè 16 dola, li achte pou 3 dola 99, m kwè l rete 12 dola kounya, 3 dola 08, li rete 12 dola kounya. So, men tout, chak tranzaksyon w fè sou kat la, li voye l sou email ou, epi tou ou gen lyen, n ap ba w lyen pou w ka al gade konbyen kòb ou gen sou kat la apre chak tranzaksyon w fè. Ok? Sa se kote moun Ayiti an resevwa mesaj ke, so, platfòm nan voye mesaj pou moun Ayiti a, l di ke gon zanmi w ki voye kat pou ou, e sa se kote nou verifye, nou verifye sou Digicel, kote foto a. Nou verifye sou Digicel ke kat la ale. Ok, sa e kote nou verifye sou Digicel ke kat la ale, ke moun nan resevwa kòb la vre. Ok? E, wè, so, nou te di nou t ap pale de kat la, paske lè nou fin kreye kat la pou ou, lè w ap antre sou sistèm pou voye, pou achte kat pou moun, tankou pou moun Ayiti, Sendomeng, Chili, Brezil, nenpòt kote moun nan ye a, so fò w antre kat ou a. Sa e la nou te antre kat la pou li an, nou bouche enfòmasyon yo pou sekirite. So, n ap ba w tout enfòmasyon sa yo lè w kontakte nou. Ou ka kòmanse fè ti biznis vann kat ou jan w vle. Se pa sèl kat ou ka vann, avèk kat la, ou ka achte kat virtuel n ap kreye pou ou a, ou ka kreye kont Netflix, ou ka kreye kont Amazon, kont PayPal, w ap ka mete kat la sou li. Ou ka kreye, ou ka achte sou eBay, Amazon, Netflix, PayPal, e ou ka achte kou an liy, ou ka achte tout bagay ki mande kat an liy, w ap ka gen aksè. fè l. Menm si w Ayiti, menm si Sendomeng, nenpòt kote w ye a, Etazini, nenpòt kote w ye a. Ou ka achte sou Uber, ou ka achte sou DoorDash, paske bagay sa ou pa mande Social Security, se just kat ou avèk non adrès ou, n ap dikte w, n ap fòme w pou konn ki adrès pou mete, kisa pou fè, ok? So, si w enterese avèk sèvis lan, ou ka ekri nou sou +1, w ap ekri nou sou nimewo WhatsApp nou +1 443 585 09 70, ok? So, ou ka ekri nou sou nimewo sa, si w enterese avèk sèvis nou. Se te Dr. Dread nan yon lòt fwa, nou va fè ankò pou yon lòt videyo, ok? Pa bliye, avèk kat la, ou ka jwenn plizyè sèvis, ou ka achte kat, ou ka dekode telefòn, paske sa yo mande kat pou ka aksede a sèvis yo. Ou ka achte sou eBay, ou ka achte sou Amazon, ou ka kreye kont Netflix, ou ka kreye Amazon Prime, ou ka kreye Disney Plus, tout bagay ki mande kat, ou ka achte biyè davyon, ou ka fè rezèvasyon dotèl, ok? So, sèvis sa sèlman, li koute 20 dola epi tou, li koute 20 dola, n ap ba w kat la, oswa l ka koute w 30 dola, n ap kite 10 dola sou kat la pou w ka teste kat la. Epi rechaj la, ou ka fè l avèk MonCash, ou ka fè l avèk BUH, oswa Bitcoin, oswa Zelle, Cash App. Ok, so, se te Dr. Dread Haiti, Haiti. N a wè lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Si w bezwen nou, ou ka ekri nou nan +1 443 545 09 70 pou mande nou plis enfòmasyon.